Vini. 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 Se sa w t ap mennen? Kisa? Sa m wè la? Kisa w wè? Sa w ap fè sou nèg sa la? Ou pa wè byen? Fè yon desen pou ou. M renmen nèg, a vle di anba po la pou l te pase. Paske pa m vle pou, tande w mèt Ou pa pot pa m vle pou. Wi, paske pa m te pote yon moun nan lakou a pou l te travay, men pa t pou ou non l te pote l. Sa m ba w kle pou mwen ansanm avè w la. Nan lari an. Ou pral nan lari a. Menm jan avè w, m al fè menm jan avè w. M al fè menm jan ansanm avè w. M bliye si e sou plas la ou te pran nèg sa k nan ou nan. De sa m ap di w la, met sa byen nan tèt ou. Wè nèg sa, sou fyèl mwen pou ta pase. Sou fyèl mwen pou ta pase pou ta gen l. Mini, Mini m pa di w jalouzi w ap fè. Men si w wè sa cheri, wè H ki vin nan lakou sa, se nèg mwen l ap ye. Se nèg mwen l ap ye. Dayè tou, dayè tou, m pa bezwen tande ni de twa pawòl nan bouch ou ankò, m ale tande, m ale. Ale non, li gentan ba w randevou al plimen. E alò, sa deranje w? Men byen plimen, m ap pot pa m plis pou w tande w mèt poze. W ap jwenn avè m tou. Konnen w ap konn. H. H. Vin m pale w silvouplè. H wi. Vini m pale w. Kòman w ye la madam? Vini m pale w. Men avanse vin kote m. Men w konnen fò m fè rapid madam paske m ap bale la. Sa va gade m vin kote m. Ok pale non m ap tande w. Avanse la vin kote m. Men si w ap pale la m ap tande w madam. Avanse vin kote m. M bezwen travay, m bezwen fin fè travay la. M bezwen fin fè travay. Ou pa tande m pale avè w? Di m sa w di m. Poukisa w ap meprize m konsa? E pa meprize m ap meprize w fò m fin fè travay. Ou pa tande m t ap rele w? M tande w rele m wi, m reponn ou. Ou konn sa k pase? M vle w. Si w met ou chita, m vle w pou mwen. Apa w ap ri? M serye avè w wi. M konprann sa w ap di a, men mwen menm, talè pou m di w yon bagay. Tande non. M pa bezwen konn sa w ap di m non, m vle w plimen m. E talè pou m di w yon bagay la. Ou panse se pa pou w vin jwenn mwen la konsa? A m pa la non. Ou di l pa la? Enben ban m fin fè sa m ap fè a, ok? M vle w plimen m, sa w gen la? Tann mwen fin fè travay m ap fè a. Ki travay sa? E pa m nan pa ka regle l avan? Men kote Jonathan tanperaman sa? Se sa li lè w pa ka fè. Ou pa gason? Non m pa gason se pou sa. Senp ti bagay. Kot senp ti bagay la? La ankò? Men a nenpòt moman papa w ka parèt la. Vini. Vini. Se sa w t ap mennen? Kisa? Sa m wè la? Kisa w wè? Sa w ap fè sou nèg sa la? Ou pa wè byen? Fè yon desen pou ou. Fè yon desen pou mwen? Yes. E jan de vi sa w t ap mennen? E sa k fè w t ap meprize m, ou t ap di m tout bagay sa w t ap di m nan? Fèmen bouch ou la, mari lanmou. Men ki jan de espès ou ye? Konnen w ap konnen. Eze silvouplè. Pat figi de matlo nou. Ki matlo sa? M oblije kite la pou ou. Paske san mwen m ta fè w anfen. Kisa w ta pral fè? Papa! M oblije kite la. Papa! Oh! M pa konprann sa k gen la. Mezanmi. Sa gen la menm? Gade l. Li pa non sa gen. E sa pase w la? E w ka konnen. Ou sot kote w soti pou fouye de plon nan afè moun? Yo te rele w la? E pou tou konn sa k pase m tande w ap rele vye granmoun ou an. Chèche kote w met deyò tande. Epi sèlman sa m ka di w. Yon pwochèn fwa ou wè m ap regle afè m ou fouye de pye w ladan l, e sa m pare pou ou deja ou pa konnen. Pito fè respè w. E mwen avè w nan kay la. Hum. An nou kote salopri sa menm sòti menm nan. Moun ap fè afè yo l vin fouye de pye l ap vin mennen. Kisa k fè la? Men tan monte chalè wi. Alo? Bonsoir, se kiyès? Ah, mesye Richard. Wè, wè, sa k pase menm? Ok, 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 ok. Bon, se te, m te bezwen, se te pou m te poze w de twa kesyon. Bon, kòman sa ye? An palan de antrepriz la, kòman sa ye menm? Ok, ok. Kounye a m vle konn kòman fon yo ap repati. Èske se virman bankè ou an likid? Bon, mwen eseye konprann sa. Se vre, nan moman sitiyasyon peyi a dejenere vre. Pwoblèm ensekirite a vin pi agrave. M konprann. Oh, papa, e lè w ye? Pitit fi m, sa k pase menm? Ah, on bagay m bezwen pale ansanm avè w wi. Ou ka pale wi. Ou pale. Mwen menm avèk Sindy, de sè nou ye oubyen se yon etranje ou mete viv ansanm avè m anndan kay la? Oh, kòman sa pitit fi m? Pou jan m byen edike nou, sa k pase menm? Pa gen anyen grav ki pase non, men m jis poze kesyon an. Paske m pa kwè e sè m li ye pou fason m wè l ap reyaji ansanm avè m. Se vre? Wi. Men sa l fè w menm? Bon. Ok, papa, ban m di w. Jenòm ou mete nan lakou a, ou panse ke se yon bon chwa w fè? Bon, jenòm nan, pou le moman m poko ka, m poko ka kore di se yon bon chwa paske m fèk anplwaye. Ah, ok. M konprann. E sa k fè w di m sa? Non, se pa poutèt anyen non, se paske ou konnen peyi a pyeje bagay sa yo, kòmsi m pa ta vle pou pran yon move moun vin met nan lakou a pou ta ba nou pwoblèm. Ok, an palan de jenòm nan, lè w vire deyò a, rele l mwen, paske m bezwen fè yon ti pale avè l e gen kèk detay de travay la fò m di l. Ah, enben ok, m ap fè sa pou ou papa. Ok, ok, men sa w gen ak sè w? Bon, m pa gen anyen twò grav ansanm avè l non, men sof ke fason l ap viv ansanm avè m nan, m pa fin renmen l. Ou pa renmen l? Non, m pa renmen l. Ebyen, pitit fi m cheri, ou pa bezwen kraze kò w. M ap pale ansanm avè l. Ebyen, dakò, papa. Anfòm, pitit fi m. M ap rele l pou ou. Ok. Men mwen, mesye Bernard, kòman w ye la? Anfòm, wi, e ou? M anfòm. Chita non, m te bezwen w. Ah, ok. Se apwopo de travay anndan kwizin nan, m gentan fè tout bagay nèt wi. Non, pa enkyete w. Ah, ok. Kòman travay la ye? Ah, l pa mal non, n ap bouje. Ok, ok, se byen. Sèjousi, m renmen jan w ap fonksyone a wi. Ah, ok, ou konnen, e travay mwen. Wi, wi, wi. M pa ka pa fè l byen. Pa rapò a lòt yo, pa fè bouch mwen long. Non, m renmen w kontinye konsa li nèt. Ok. E sèjousi tou m wè kè medam yo kontan nan kay la, ou sanble travay serye, ou travay byen. Bon, sa ka rive, m pa konnen, yo ka wè anndan pwòp, chanm yo toujou pwòp. Ok, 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 ok. Anfòm. Men m ap di w, bon, gon travay m gen pou m fini nan semèn nan la, se vre w pa nan travay la lontan, men nenpòt sa ki tonbe nan men m, m ap tcheke w, ok? Ah, ok, mèsi anpil wi, mesye Bernard. Ok, ok, ok. Mèt al fini travay. Ah, ok, mèsi. Anfòm. Ok. Sa l ye la? Malo. Oh. Kote w sot la? Kote w sot la? Kòman kote m soti a? Sa w sot fè la? Poukisa tout kesyon sa yo? Nya. Pou wè m ap pase kay m ou rale m, poukisa menm? Paske m bezwen w, m pa kapab. Sa pou fè m ou bezwen m nan? Epi tou, ki tenten w sot fè la? Kisa l ye la? Epa w sot pot plent pou mwen, poukisa? Gad de zen. Sa m fè w? Ou te tande m ap pot plent? Gad jan ti fi antrav. Bon, m di w ta pale a papa m devan epi w ap vin konsa. An plis ke m ap pale ansanm avèk papa m, e plent pou m ap pote. Paske m te tande w site non m, poukisa? Pa m tete sa, valè bagay m gen pou m regle. Sa non m te pèdi nan bouch ou? Epi tou bagay mwen pa gade w. M pa di w pa veye m? Gade figi tifi a. Pwopòz rèd ou nan kay sa la, w ap gentan konnen. Ah bon, sa w pral fè? Jan m wè w la la, sa w ka fè m? Kòman sa? Ou wè? Sa m ap di w, veye w avè m tande. Dayè w konnen m byen. Kòm gen dwa w poko fin konnen m byen, m ap montre w tande. Ebyen wi, mwen tèlman veye w, mwen menm veye w a nèg mwen. Ou veye nèg ou? Ki nèg sa? Ache alò. Gade l woy. Sa ache pou ou. Genlè e ou m ta poze kesyon sa. Talè la, yon plimen l t ap ban m la, ou pa konn sa? Yon plimen l t ap ba w? Byen di w. Bat pou m pa al kot nèg ou a pou w tande, m pral pot plent pou ou. Ou pa t wè l? M pral pot plent pou ou tande. Èske w pa t wè l? Franchman, bonjou a H, m pral pot plent pou ou. Pito ou mèt al pran nèg sa. M pa bezwen l ankò. Ou mèt al pran l. H wi, H ki nèg ou. H, ou gentan gen mennaj deja, pa vre? Repete sa w sot di ankò. H ou di? Ou konn sa k pase? Retire mo H la nan bouch ou tande. Sèlman sa m te ka di. Epi tou, deplase w devan m nan. W ap jwenn avè m tande nan kay la, mwen k di w sa. Pase m ba. Se pa ou menm w ap kouri. Kòman m pa kouri jodi a? Sa k pase? Ban m di w, e lè w te dòmi? Oh. E gwo son mo misye di m la. Talè, ban m di w yon bagay, baz. Bon, di m kisa. Men lage m pou m di w non. Ok, m pa gen lage m pral lage w. Ou konn sa m vin jije avè w la, baz? Pa avan yè m antre anndan, m jwenn madanm mwen sou ou. E, talè. E bagay sa m ale m al eksplike w la tou wi. Sa w al eksplike m la? E, madanm ou pa bon moun non, baz. Pa bon moun? Ou pa twouve w pi pa bon moun ou menm? Ban m di w sa k pase. Ey, fòse l ap fòse m anndan wi. M pa menm vle non. Pran fòs ou la. Wè, nenpòt lè baz, n ap aranje epi tou w ap wè. N ap aranje. Ou konn sa m pral fè w la? Ti jèn. Wè pou derespektan w fè w fè a. Pou derespektan w, dwayen. Ban m di w yon bagay. M pa fè w anyen, baz. Pa manyen m. Dayè w poko konn kisa m pral fè w. Baz, èske w wè sa? Li fè fòm figi w, baz. M pa ta vle w kite mwen. Talè, talè, talè. Ban m di w. Ou pa menm ban m eksplike w epi tou gentan ap. Kisa w pral eksplike m ankò? E, kadejak n ap fè anndan sou mwen la. Chak jou manyen m anndan. Chak jou manyen w anndan. Yo ti jèn, konn sa sa m ap di w, ban m di w yon bagay byen. E ou p ap ka antre non. Ban m di w yon bagay byen. Ou wè fanm sa, e fanm mwen. E lè l ban m on plimen, e plimen l ban m. Èske ou tande? Wè bou, fèmen bouch ou, m ap pale avè w. Wè boul dous sa fè. Se konn sa w konnen, evite l anndan kay la, tande. Si w pa vle pèdi, zo tèt ou e evite l anndan kay la. Epi m ap pale avè w, e pa lòt bò k ap pale avè w. Se mwen k ap pale avè w. Ebyen ban m di w yon bagay tou non. W a ban m pale mwen menm. Bon pale. Men met wòch la atè non baz. Ti jèn. Ki ti jèn a ti jèn? Pa manyen m. Woy. E bon m ale monchè. Ale. Ebyen e sa m ap di w la, si w pa vle m pale tou. Bon ban m pale tou mwen menm. M ap tande w. A ti panse se yon bon fanm ou gen nan men w? Yon bon fanm? Li poko janm twonpe m non. Depi lè m kwaze w la a. Janm wè fanm sa la a. Ou pa konn lè l fè sa oubyen? Kisa l fè? Ban m eksplike w. Ou pa bezwen ap manyen m. Gade non, depi lè m vin anndan kay la l ap manyen m. Wi, bon m pa vle. Èske w pa wè lè w te vini an? Sandik konsa, l ap manyen w. Èske w pa wè lè w te vini an? E mwen k ap fè l sin pou l leve sou mwen, l pa t menm vle leve. Ti jèn, m wè malè pou ou. Wi. Anpil. Sa w di, n ap fè yon plan pou n jere sa? N ap fè yon plan pou kisa? Pou w wè madanm ou pa bon moun. Bon e madanm mwen w di l pa bon moun? Byen. N ap fè yon plan. Sa w di? Wi, n ap fè yon plan epi pou m montre l pa bon moun. Chè, lè madanm mwen ap taye avè m, e taye l taye wi. Ki eksplikasyon w ap ban m la? Èske m pale w de taye? Paske m wè l sou ou. Ebyen lè w di w wè l sou mwen, mwen ki te fè l monte sou mwen. Ok, ki plan w ap fè? N ap aranje sa, m ap gentan di w. N ap tou, m tou ba w plan la oubyen? Ban mwen li. Ou gen telefòn, m ap pran nimewo w, epi nenpòt lè l ap ban m bagay sa yo, m ap moutre l m alèz avè l. Epi m ap rele w, m ap gentan voye yon mesaj ba ou. Epi pou w parèt nan moman pou w wè. Pa kouri parèt konsa non, fò w gade avan aksyon l yo epi tou pou w di. Sòti. Èske w gentan antre nan relasyon? Oh non, bon m di w m pa vle mwen menm. Te gentan pale avè w. Sòti kounya. Men lè n pa lekòl se papa, e lè w dòmi? Sa vle di w ret la w ap veye m? Ande pou m, ou pa konnen depi w gen mayi fòk ou toujou bay men. Ou pa wont, yo pa fè w mal? Mayi m nan solèy freo. M ap veye mayi m. L ap veye mayi l. Ou tande? On vye mayi wi. On vye mayi. Mwen pale tande. Pa di sa nan bouch ou ankò tande men. Non vye mawozo, paske l wè m ap pale konsa avè l la, l panse on egare m ye. Konnen l pa konnen e bon m ap bon sou li. L a gon vye djed tou sal nan tèt li. E bon bagay kay ou menm, e pa w la toujou? Sa k pase? Ou genlè tande sa m di yo.